la, nou nan espas Dubai la. As I'm telling you right now, we are at Dubai right now. E si w ta fè yon vire gade, w ap wè linèt la. Nou gon richès natirèl, ok, ki nan mitan lanmè a. N ap gen pou n vizite toutalè, ok. E nou gen avèk, nou gen anpil bèl pwodui ou kapab jwenn lè w rive Dubai. E m ap gen pou prezante nou yon atizan ki la avèk nou, avèk de twa kesyon. So, some questions. Èske bagay sa yo chè? Are they expensive? Bon, ou konnen se pwodui lokal yo ye, yo pa two chè, men kanmenm, ou konnen fò ba yon salè epi pou nou livre machandiz yo. So they're not Ok, nou gen bèl aktivite. Wi, nou gen pilon, nou gen pwodui lokal nou travay, sandal kreyòl, epi nou gen braslè nou fè, kepi, ou konprann? We got a lot of things. So, se yon bèl aktivite, n ap frape ansanm, ou konprann? It's a good activity. N ap kore kilti lakay, nou menm se Ayisyen, n ap travay pou peyi a. Malgre jan sa ye, n ap toujou travay pou peyi a. Even all things are. La Relève remèsye w, La Relève 2017 remèsye w. E non pa w, se kisa? Non pa m se Junior, e siyati se Boulin. La Relève te kontan pale ansanm avèk ou e nou kwè ke jounen an p ap pase pou w pa vann yon bagay pou satisfè. Wi, m ap satisfè. Depi m nan andwa a la, m toujou satisfè. Depi m vin la a Dubai, m toujou satisfè mwen menm. Paske yo toujou fè m vann, yo toujou ede m, yo toujou ankouraje m, m toujou jwenn de pèsòn ki ankouraje m la. Depi m vin la, e sa k fè m toujou la, vin ekspoze, e vin ekspoze kalite pwodui yo la. Paske m konnen m ap degaje m la depi m vin la. E ou renmen Dubai? M renmen Dubai. Dubai fè m byen, Dubai ede m. He loves Dubai so much. Li di l renmen Dubai, nou renmen Dubai, e nou tout renmen Dubai. We love Dubai. E Dubai renmen nou. We are Dubai and Dubai love us. Thank you so much, bro. Thanks a lot. Let's go, let's go, Nou pa sèlman gen yon sèl espas nan zòn Gran Gwav la, jan w kapab remake, nou genyen bèl espas sa yo ki kapab prezante Gran Gwav la jan l ye a, ok? That can present Grand Goâve. We have a lot of places. We got Lila in the Sea, Dubai. What is its name? I don't know. It's gonna be Kamada Beach, right? Kamada? Wi. It's Kamada Beach. Se Kamada Beach. Yeah, it is. Nou kapab remake sa. As you're seeing it. Si yon moun bezwen bon pwason, ou kapab jwenn nan tout zòn nan sa. Great, E nou gen great fishes. We got Lilet right here. Lilet, se yon bèl espas. Lilet is a beautiful place. It's in the middle of the sea. Check it out. Gran Gwav, It's beautiful. Wow, Grand Si m pa t moun Gran Gwav, m pa konn sa m t ap fè. If I were from Grand Goâve, I don't know what I'm gonna do. Yes, Gran Gwav. Nou se Gran Gwav, Gran Gwav se nou. Grand Goâve is us. We are Grand Goâve. Hey, everyone, come, come, come to visit. Beautiful places, gorgeous, attractive. Oh my gosh. We have lots of words to tell you guys to come to visit Dubai, to come to visit Silvouplè, fòk nou swiv mwen, wi. Lè m voye men m konsa n ap di, La Relève is the best. Everybody, raise your hand. Yes. Yeah, La Relève is the best. La Relève is one of the best school in the city. It has a lot of great teachers. So right Jan nou now, kapab remake, as you're seeing it, nou genyen bon staff, we have great staff, nou gen bon paran, we have great parents, nou gen bon pwofesè, we have great teachers. E ane sa, and this year, n ap genyen setyèm rive nan nevyèm ane we're gonna have fondamantal. seventh grade to ninth grade. What a news for the Nan La parents. Relève. At La Relève. Nou se meyè lekòl la. We are the best school. That's it. That what's up. We are the best. E se pou rezon sa n ap prezante yo That's why we are yon lòt espas ki rele La Fraîcheur another place that is La Fraîcheur Beach. Hotel Bar Resto. La Fraîcheur Beach, like bar, restaurant. So come. Se la pou nou vini paske nou renmen lakay nou. Pa rete lakay ou, vini vizite espas nou yo. We love our city. We love it. Come, come to visit. Come to Grand Goâve. Come to La Fraîcheur. Yo, I love Grand Goâve. I love my city. Captain. We got Captain in the back. Yeah. Let's go. Se sa, se sa. Nou gen bèl, bèl kote isi. We have beautiful places right here in Grand Goâve. Kote nou ye la, se Gran Gwav nou la. We are in Grand Goâve right now. E sa n ap di? La Relève is the best. Yes, La Relève is the best. The best school in the city. That what's up. Yeah, nou gen bèl espas Gran Gwav. We have beautiful places in Grand Goâve. Paske nou pral retounen touswit la. We're gonna get back right away. Pou nou kapab vizite lòt kote yo. So to visit other places. Men Gran Gwav, so, pa gen kote ki pi bèl pase l nan moman m ap pale la. We said, there isn't any places I'm talking about in the country. Espas sa a, nou kapab wè, nou nan anbyans We are right now twopikal. At Ambiance Tropicale. E Anbyans Twopikal se yon espas ki ofri anpil bon sèvis. Ambiance Tropicale is a place that provide, that gives a lot of great places. Yon bèl, yon bèl espas. So come to visit it. Come to Ambiance Tropicale. We're gonna have a check inside. Ou ka fè yon check pou kapab gade. Everybody, check it, check it out, check it out. E nou ap retounen pou n di ankò. La Relève is the best. Check it out, check it out, everybody. We got chairs, everything is settled down, everything is great. You see, a lot of great things. Ok, n ap kontinye. We'll keep moving on. Let's go forward. We're going forward. Mezanmi, lè nou lakay nou, pa rete, solèy la wo, chalè a wo. Everybody don't stay home because the weather is boiling, it's scorching. Paske Gran Gwav, nou gen pi bèl kote ou kapab vizite nan moman pale la. Grand Goâve is the most beautiful city. That what's up. It is. Come to Grand Goâve. We're having a great time together. We're having a picnic. Come to Grand Goâve, come to see. We want you to come. Yo, I love the seashore. I love the sight, the view. Oh, it is. It's beautiful, bro. It's attractive. Oh my gosh. That's unseen. That's unseen. Pa bliye non, mezanmi, nou se Gran Gwav, Gran Gwav se nou. Don't forget we are E nou se La Relève 2030. We are La Relève 2030. La Relève 2030. We are Grand Goâve. Grand Goâve is us.